Ok, bebe. Sou katye a la w rete? Wi, poukisa kesyon sa? M deranje w? Men w reponn mwen jan. Pa twò. Ah bon. E, m pa kanpe w pou anpil tan la non. Kisa w anvi? Depi lè m wè w ap pase a la, m p ap kache w. M gentan vrèman rive sou mwen. Oh! Depi w wè sa w jwenn yon nèg, ou resi kite defo w la. Bèl ti grenn fanm sot kontre la menn. A pitit ou rele m la byen cho m panse se yon bon zen. Konbyen fwa m di w lè w gen vye zen sa yo pa vin ban mwen yo. Gade, ti fanm nan tèlman anfòm, gade. Gade, si m te ka ba l tout sa k gen nan mond lan m t ap ba li men moun sa tèlman difisil menn. Paske dèfwa ou vle viv avè moun nan, pou li menm e kòmsi rayi ou rayi l. Yo, ou konnen fòk gen sa bro, fòk gen sa. Ma chérie, antouka, jodi a la, m trè prezan la pou bèl aksyon sa, mami. Ban m di w yon bagay, koute, tande, kite m pale. M pa renmen lè w pale fò konsa. Sa vle di sa moun lan bezwen. Ban m di w yon bagay. M ap panse avè w maten apremidi. Ou pa janm gen tan pou mwen. Bon, ou konnen manman m malad, cheri, e manman m malad e mwen menm ki pou lopital la. Manman w malad, nan ki lopital li ye? Nan yon klinik li ye, cheri. Tout jounen fò m ap depanse. Ou konnen ou menm m gen e ou menm ki pou tcheke, bebe. Ou konnen m pa gen lòt nèg e ou menm mwen gen sèlman, cheri. Ok, pa gen pwoblèm. M pral avè w. Ou pap bwè ansanm avè m? M di m non. Ou konnen m pa renmen bwè alkòl pa. Mwen ka fè yon ti goute, baby. Yon ti goute, pa fè m wont, pa fè m wont. Poukisa tout bèl bagay sa yo, cheri? Sa k pouse w fè bèl bagay sa yo pou mwen? Bon, papi, m pa anvi wè w. M jis achte l pou ou epi pou papi. Pou nou manje a nou de, pou nou bwè, cheri. Jodi a se fèt li ye, papi. M pral fete. Ok. E kòm se madanm mwen ki ban mwen l, m ap manje l, m ap manje l san kè kase. Wi, manje, papi. Bizou. Ok, wi, mèsi, mesye Wilner. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, bèl madam. Nèg sa di, tout jounen anba mizè pou ban mwen ti fanm, el konnen manman m malad. M ale wi cheri. M pa rete bebe, m ale. M ap retounen ankò cheri. E moto a li pa vin dèyè w? Wi l ap vini. Ou gen kòb pou peye l? Wi m ap peye l nan kòb sa. Non, pran mete sa. Oh cheri, mèsi anpil. Mèsi bebe. M ale bebe, n ap pale cheri. Ebyen ok. Ay. Gade. Wè kisa, kisa se tèm li ye. Cheri kite m ale, manman m pa bon a. Pa gen sa m pap fè pou li. Se w konnen m pap twò poze sèl ou m gen bebe ale ale cheri. Bye papa. Ou konn sa k fè m pale avè l konsa? E pa fòt mwen menm. Fason l ap aji ansanm avè m, franchman, m pa ka konprann sa. Bro. Manzè e pou kòb li renmen m wi menn. Bro, eseye konprann li. Pa janm gon ti tan pou mwen non. Ban m di w, bat pou konvenk li nan sa l renmen. Lè l mande w yon bagay, se pa rele sou li ak pran lesansyèl la. Eseye konprann li, ok. Lè sa w ap vin plis konprann li menm. M byen kwè sa s on lanmou lajan wi. Bon, m pa konn anyen de sa. Tann dat mwen di l ou gen cheri doudou m nan, m ap tann li. Li pa janm vini e m di l m anvi l anpil pou m pase yon bèl ti moman ansanm avè l. M pa ka tann men li pral fè sizè la, m pa ka tann li vini. Moman ansanm avè l. Ban m tann toujou depi m wè l sizè l pa vini, m prale ban m tann li. Chou, manman, pa janm wè w, lage m menn. Pran chèz, pran chèz, pran chèz. Pran chèz pou ou. Chita, chita. Ay, an m chita la, chita la pitit. Sa k regle menm? Se pa mwen m la m poze m, bon dat m pa tande w. Ah, monchè, w pa ta fè sa. M pa renmen sa menm non, lè w lage m konsa menm. Oh! Ah pitit, e pa fòt mwen non, m pa gen tan pitit, ou konnen fò m brase lari a. Ah men, ou ta brase, ou ta brase yon ti grenn pou mwen tou men. Echèk lanmou, echèk lanmou, echèk lanmou. Kenzie J. Funny. Ti fanm sa m te renmen l pou m fè vi m. Men m pa t panse pi devan ta pral gen krim. Te ba l kè m te remèt li lavi m. Poutan echèk nan lanmou ta pral detwi m. Bèl ti fanm byen kanpe, bèl ti jan joli. Chak segonn m ap pi damou, kole dan sou poli. M pa pè sa moun ap di, pou love m ap fè foli. Tèt kole, men nan men lè n ap mache m rale l, m fè triboli. Se pa sa m te swete, poukisa k rive a la blese kè m. Mwen pa t panse si echèk lanmou t ap jis brize kè m. Fè mal la, paske sa k rive a m pa. Mwen m pa nan bagay zepòl kase sa w avè w. Si e nèg ou bezwen m ap ba w nèg. Non, m pa nan bagay sa, m pa nan bagay sa. Konbyen fwa m di w m pa nan bagay sa? Pa fè m sa. Hein? Pa fè m sa. Apre sa, bon, mwen m pa nan bagay sa avè w tou non. A pa mwen pitit. Bon, konnen ou pi bon zanmi m. Pa fè sa menm. Sa cho, ou rele m la, sa w gen pou bay la? Ah! Bagay k ap trakase m la, eh. Tèlman trakase m. Nan. Depi w wè sa w jwenn yon nèg. Ou resi kite defo w la. Bèl ti grenn fanm sot kontre la menn. A pitit ou rele m la byen cho m panse se yon bon zen. Konbyen fwa m di w lè w gen vye zen sa ou pa vin ban mwen yo. Gade, ti fanm nan tèlman anfòm. Gade, gade si m te ka ba l tout sa k gen nan mond lan m t ap ba li men manzè tèlman difisil menn. Ah ah bon jan w pran pòz bon jèn jan sa. Ah m resi kanpe la. Ah pitit, m panse se yon bon bagay ou di m la, e kòb m bay fè, m pa di w se yon nèg yon dyaspora fenk rele m la e kòb m bay fè. Dyaspora sa gen byen tou wi, paske tout nan dyaspora menn. Ebyen nan sa m ap mouri, ou menm nan madivin w ap mouri. Ah monchè sa pi bon. Sa fè menn, n ale non, de la kraze kay. Ou pa sou ale? Ma chérie. Sa k ap fèt bebe? E pa mwen chéri. Ah, m te pran yon ti reta la ki fè m potko rive cheri. Dat sa cheri, m ap tann ou pa janm vini papi. Non, ou pa bezwen fache pou sa mon amour. Ah, m fache cheri, m fache, chita papi. Depi konbyen tan w ap tann mwen la? Oh, depi 4 è papi, men pa fè 6 è. Yon ti reta, m gon bagay m t al regle la epi ki fè ke. Sa t ap regle konsa, chita papi. Ah, ou konnen avèk tou e madanm mwen la t ap ban m pwoblèm, konsa sa k pase menm, sa w fè menm cheri? Chita byen papi. Sa w fè menm? Ah, m la cheri. Bagay ki dous la wi, sa yon bon ti grenn fanm ki konn gouye. Ah, sa. Ki gouye bon se vye fwote a. Ah, lekòl ap fwote. Lè dyaspora sa. Bon berejèn, bon souse, bon moute, bon desann. Men sa, ba fi a ban m pwoblèm. Al fon goute. Lekòl la bay. Ki bay goute sa menn? Bon ba fi a gon ti gouyad anba menn, lè w mete l menn, konsa l ap fè menn. Ah, shit. Bon m tèt fè mal ou menm ak koze vye bagay. Bay sa, wè, bay sa ban m pwoblèm. Wè m te rele w la pou m te ka just mwen te ka. Ou pa konprann? Ou pa konprann? Ou fè m plezi. Kòman m fè w plezi la san ke m nan jès ki kanpe depi m? Non, pa jès, pa fè sa, pa fè sa. Yon jèn jan tankou m, pa fè sa. Yon jèn jan tankou m, pa fè sa. Yon jèn jan tankou m. Ou pa renmen sa? Ou pa renmen sa? Bon, poukisa w pa al legliz pito? Kòman w fè jodi Legliz, sa w vin di de legliz? Sa w vin di de legliz? Te ka ede nou, èske ou pa konnen ti dam nan? Dola? Ou wè si se yon nèg ou bezwen kounya la m chèche nimewo m ba w yo. M bezwen konn si w pa konnen ti dam nan pou fè yon ti enfòmasyon mwen. Franchman men son bagay m pa ka konprann. Lanmou mande yon pakèt sakrifis. Paske dèfwa ou vle viv avè moun nan pou li menm e kòmsi rayi ou rayi l. Yo, ou konnen fòk gen sa bro, fòk gen sa. It's only a listening. Depi m rankontre w la, m santi m ap viv, santi m nan lòt mond. Pou jan w konplete mwen, m pap ka bliye w menm pou yon segond. Mwen jwenn lanmou ak afeksyon, toujou la ou pa kite m soufri. Depi mwen tris, ou pa nan po m, ou se sèl moun ki ka fè m souri. Yon lanmou senp ki pa gen parèy, m santi m konble depi mwen avè w. Lè m bò kote w pa gen plas pou lòt, menm si m ta fou m pa. pap janm ba w matlòt. Oh. Cheri, w ap touye m pa vre? Ki ti dam sa w menm? Si w te pale m de gason, ok, donk bon dyaspora. M panse se kèk dyaspora w kite mwen la. Ou fè m vin la sou tèt tou cho tou bouke wi. Chèch mwen, wè aswè a m pap dòmi non. Ah! Serye, Bagay madivin sal sa yo, lè w gen w pa rele m pou pale m de yon moun, m panse se kèk nèg ti fi a Antouka baz, kòm m ta pral sòti la, m pral rive anba, paske m konn wè de gran paran chita anba pale, m pral rive anba la, depi w wè m wè l, m ap fè enfòmasyon ti dam sa, e fò m gen ti dam sa kanmenm, antouka. Y ap touye w wi nan madanm nèg. Antouka pitit mwen m ale, m panse de kòb ou ta pral pale m. An nou fè wout la ansanm, lè m rive pi ba m a travèse lari a. Chéri. Chéri. Wi. Wi, nou gen tiye m.